Bonjour ou bonsoir, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la e toujou sonje ke chanèl sa la pou pote tout enfòmasyon kap pase sou sitiyasyon peyi a ap viv nan moman yo la. Li t al di pou ti nonm sa pa t al pale nan dcpj sak fè l te pran gwòsè kokennchenn kòb sa paske dil y ap fè kòb nan sak epi yo pa janm bay misye gwo kòb epi misye chwazi pran bout la mama ti kouzen an m di nou yo te met manda dèyè l nan beladè paske l te touye yon moun nan beladè l te vin kache kay kouzin li. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Kouzen an m te di nou m tap di nou jan non l rele. Non misye rele Charles Marc Junior. Charles Marc Junior. Ou konprann? Charles Marc Junior. Se nan Kafou Tifou lè sòlda ti kenkenn yo vin touye Walky Calix. Nan Kafou Tifou. Bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Medam, madmwazèl e mesye, 28 me 2015, la cour d'appel òdone, avan 28 me 2015, yo te mande pou yo leve iminite nèg sa yo deja. Yo te mande pou palemantè yo, via prezidan chanm bas la, lajistis te mande leve iminite palemantè nèg sa yo. Kolonn palemantè malpouwont nou gen nan peyi Dayiti yo, yo te enève, yo di, yo twouve sa se yon awogans de la part de la justice haïtienne pou ap vin mande paleman an oubyen chanm bas la pou leve iminite des parlementaires en fonction, en l'occurrence le criminel notoire Rodriguez Séjour et l'autre criminel Bélange Jean Baptiste. Yo pa leve iminite nèg yo. Lajistis tann manda nèg yo fini, epi via mèt Morin, Morin an se yon jij, misye gen ti bout rezidans amerikèn l tou wi. Pandan n ap pase la nou dwe pase sou li. Jij Morin an, misye gen yon ti bout rezidans amerikèn nan pòch li. Nou tou pase sou sa, nou tou di l mèt Morin nou pa gen pwoblèm avè w, men nou konnen w se yon bon jij pa rapò a tout kowonpi ki anba yo, men sèlman w gen yon ti bout rezidans ameriken anba pòch ou. Nou pa konn si l pwoblèm, nou pa konn si l pa pwoblèm. Mèt Morin, via yon òdonans, mande pou arete tou le 2 èks palemantè sa yo. Medam, matmwazèl e mesye, Jovenel kouri, li met, li rapid, rapid, li mete tou 2 konseye l. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ella sabe que no, ella no sabe. Ella no puede hacer nada. Nèg yo pa vle kite pyès prèv medam, matmwazèl e mesye. Nèg yo di yo pap viv a prèv yo menm. Si gen prèv, si gen prèv oubyen si gen moun ki pou vin denonse, bagay sa pap bon pou yo. Premye sa yo fè, 12 avril 2016, nan Matisan 7, yo tiye lòt polisye ki te nan bakòp la ki rele David Dumé. Rapid rapid, yo fann li anba bal. Medam, matmwazèl e mesye, lòt aksyon nèg yo poze ankò, Jean Richard Caillot, medam, matmwazèl e mesye, men nèg yo asasinen l Kafou Fèy. Rapid, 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 rapid. Epi wi, y ale kay polisye sa li menm ki rele Marcelin Je vous aime nan, y al tire l, medam, matmwazèl e mesye, misye pa gentan fin mouri, yo pran misye bloup, yo kouri Kiba avè l, e a lè aktyèl la m pa konn si misye sove, m pa konn si misye pa sove. Men yo ta di l ap viv toujou. Tout nèg ki te nan bakòp, bakòp 3 o nivo de sikilasyon, nèg yo manje tout, medam, matmwazèl e mesye, sof dènye grenn sa yo t ap manje, e misye, chans pou li l chape, y al Kiba avè l, swadizan a lè aktyèl l andikape. Bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Écoute FM de Montréal.